Salut tout moun, byenvini sou chanèl mwen an. Jodi a mwen deside fè yon kout prezantasyon. Kòm nou ka wè deja, m te deja poste yon premye videyo kote mwen te fè yon swen vizaj, men m pa te pale vrèman. Men jodi a mwen deside fè yon videyo kote ke m pral pale nou poukisa ke mwen fè chanèl la. Jis avan ke m kòmanse, m ap di mèsi a moun ki deja abòne a chanèl la. Mwen deside fè videyo sa jodi a pou m pataje ansanm avèk nou bi ki fè ke mwen ouvri chanèl YouTube mwen an e ke kisa nou pral jwenn sou li. Bon deja, kòm deskripsyon nou ka wè chanèl la se yon chanèl kote m pral pataje ansanm avèk nou kotidyen mwen, tout sa ke m ap fè, sa m renmen, pasyon m, etc. Se nan objektif sa ke mwen fè chanèl la. Sa vle di nou ka jwenn de tout et de rien sou li. Epi, mwen fè l kòm yon aktivite kote ke m ap gen aksè pou m pale ansanm avèk kominote m, moun ki swiv mwen sou Instagram, Facebook, etc. Yon fason pou m ka santi m pi pre nou, pou nou kapab debat ansanm. Nou ka wè ke son e imaj, oudimwens montaj yo pa vrèman top. Nou ka konprann sa paske vrèman mwen pa yon pwofesyonèl, m poko tèlman fò nan kesyon montaj videyo yo. Epi pou le moman m ap anrejistre ansanm avèk telefòn mwen. Se sa ki ka pèmèt ke gen ti pwoblèm nan kesyon son an. Men m panse ke nan jou k ap vini yo, m ap aprann e ke m ap ka rann imaj epi e kalite son yo plizoumwen de jou an jou. M di mèsi ankò a tout moun ki abòne. Si w poko abòne, fè sa kounya, peze bouton an ki agoch oubyen adwat nan telefòn ou an, abòne oubyen subscribe, epi like videyo a, pataje l. Ka toujou kite kòmantè, di kisa nou ta renmen. Ka toujou bay konsèy tou sou kesyon evolisyon chanèl la, tout sa. M ap kite nou la, gen videyo k ap vini. Mwen espere ke sa fè nou plezi e ke pataje l avèk zanmi nou, fanmi nou, sou rezo sosyo yo, toupatou, toupatou, toupatou. Paske mwen pwomèt nou ke m ap pote anpil bagay pou nou, anpil bagay ke mwen renmen e m konnen ke n ap renmen. Bye bye, à la prochaine.